paske m gen enfòmasyon nan men m. Kounya la, m pral reyaji. Bonswa. Bonswa. Petèt ou gen dwa pa raple w de mwen vrèman. So, silvouplè, ou kapab fè yon ti avanse? Oh non, m prese wi. Waw. Ban m di w, deja mwen dezole. E rezon so, ou sou wout ou, but m pa gen nil dwa jis pou m kanpe w. Men kanmenm so, m espere ke w ap eseye konprann sa paske sa enpòtan pou mwen. Yo di ke nan lavi gen de okazyon ou jwenn, si toutfwa ou pa tou pwofite l, ou p ap jwenn li ankò. So, se rezon sa ki fè ke mwen jis kanpe w. Ok, ok, ann avanse. Wè, so, mwen dezole ankò yon fwa. Ok. Ban m di w. Ou wè sa m pral di w lan la? Avan tou m ap prezante m. So, mwen se H. M se Mylove. Ok, so, si toutfwa ou pa raple w kiyès, so m ap fè w wè kiyès. Ou sonje yon jou pandan ke m te kanpe ansanm avèk pastè Madichon, epi se le moman ke ou t ap travèse, epi ou te twa zye pastè a? Ah, ok, m sonje. Ok, se egzakteman mwen menm. So, daprè analiz ke m fè, mwen twouve ke ou se yon moun ki vrèman mechant. Men poutan, vizaj ou, moun ou ye a pa pwouve m sa. Waw! Ou konnen, ou mete m nan yon konfizyon avèk pwòp tèt mwen paske m pa wè avèk ki ide so w ap chwazi fè sa. Ebyen, kisa m fè? Ban m di w yon bagay. Poukisa k fè lè ke nou konnen yon moun renmen nou epitou nou chwazi pran le swen jis pou nou fè l soufri? Ah bon? E kounye a w di m ou renmen m, m pa t janm konnen si w te renmen m. Waw! Ou twonpe. E w lwen de la. Kòman sa? Ou wè ou menm, mwen renmen w deja. Si se pou renmen, mwen renmen w de tou kè. E sa k fè m renmen w pa renmen m? Men, non cheri, kòman w renmen m nan? Sa k fè m pa t ka renmen w? Poukisa k fè w pa tande sa m ap di w la? Waw. Pale, pale. Ou genlè konfyoz de sa m ap di w la. Woy! Ban m di w cheri. Mwen vle pale w de pastè Madichon. Ah! Bagay sa egziste toujou? Pastè wi m di w. Men m panse lè yon moun renmen yon moun se li k vin poze. M panse pou tèt ou ou ka pa. Tande m, tande m, tande m pito cheri. Ou wè pastè? Pastè se fou l ap fou pou ou. Oh, e w wè, si toutfwa ke ou pa chwazi ba l opòtinite sa, mwen garanti w ke w ap mete l nan yon sitiyasyon kote l kapab fè mal sou pwòp tèt li. Li te sipoze fè l deja. Ban m di w, poukisa fò w pa eseye konprann sa? Ou wè lanmou, se pa yon bagay ki piti non. So yon moun ka gen lanmou pou 20 moun. E talè a m fenk di w ke lanmou se pa yon bagay ki piti. Epitou moun nan ap gen santiman pou yon grenn moun. Ou wè santiman pastè pa bat pou yon grenn moun ke ou menm. Sensèman. E wè m trè serye ansanm avè w. Mwen swete ke pwochèn fwa m ap rankontre w, so se kote ke ou pral di m tout bagay rantre dan la dwati, kote ke relasyon ou menm ansanm avèk pastè a bèl e byen vini. So si gen yon grenn moun ki kapab rann sa posib, so se ou menm li ye. E wè mwen m ap vrèman kontan pou m wè se mwen ki parenn premye pitit. Ok, so jan ke m sot di w lan bon, m espere sa, e w wè m enpasyan de sa. Ou wè se pa pou mwen, men tankou si te pou mwen. Sa tèlman enpòtan pou mwen, anfen. Fòk mwen di w sa pastè vin plis ke yon frè pou mwen. Sa vle di ke m pa gen kè pou m tande l ap soufri. Ou mete l nan yon soufrans etènèl wi love. Ah bon? M pa t konn sa. Wi antouka. Ou wè, se paske jenòm lan pa rekonèt ou. Men wè si Jay te rekonèt ou tout bon vre, mwen garanti w ke li t ap di w kisa ke l sot tande la. E se si se sa m sot tande la ki fè ke mwen vin la. Ah bon? M ta swete tout sa l di yo se reyalite, pa manti yo ye. Antouka, m ap panse. Ou mèt kwè m, e ou mèt fè m konfyans. E m swete ke pwochèn fwa nou rekwaze ankò, jan ke m sot di w talè a, so w ap di m tout bagay nan nòmalite yo. M ta swete sa tou. Love, se yon plezi. Dakò? Dakò. Pridan. Yo, pastè gen kou wi. Men pastè gen kou wi, lèd pastè lèd wi frè. Lachè moun nan. Yo Jay, nou pa ka kanpe la non menm. E nou pa ka ret ranse tou non. Premyèman pastè ba nou yon misyon nou make premye pwen pa nou an. Kounya la, ann degaje nou pou nou rive anlè anba paske objektif lan se nèg yo li ye frè. Ann ale tande frè. Delage men, delage men. Ken ap pran swen w, men, men manje. Pito m te ou menm. Mwen vini. Fò la pa ta pase la. Pase nan plas li. Pase nan plas li. Ok. Ba nèg yon 2 jou, ap fè makak bay. Ou wè si w pa pase nan plas li. Men, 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 men dlo, men dlo, men dlo. Ou gen lan pa dat sa w ap w yon ti bagay ou pa ka manje l la. Oh. Y ap pran swen w. Okipe non, moun fout tout nan. Rapid, rapid, rapid. Ou fini bwè dlo? Tout pa pou ou non. Yon ti gout yo ba w. Pran sa fre. Oh! W ap boure l nan dlo, w ap boure l. W ap boure l. Lè w konnen lakay ou ye la. E pou lè fò w la vin la wi. Lè m ap masterize l. W ap pran swen. Wè m konnen, wè m byen trete w. E pou lè fò w la vin la, lè m ap masterize l. Li gentan fè kou wi. Li gentan fè kou. W ap gra la. Fò w la mèt vin dèyè w, mèt di w, mèt di w pa prale. Rantre la. N ap pran swen w. Yo H. Pwoblèm m pap ka pwolonje ankò yo. Kòman sa menm? M gon bagay m pral regle anndan la kay mwen. Oh, nou tou lakay ou menm? Wi. E m vrèman kontan Jay. Ban m di w yon bagay, men kisa n ap fè menm? Kòm la se lakay ou, mwen m konnen m pa yon nèg ki ka chita paske m pa konn si pa gen nèg k ap siveye m. Ou konprann sa m di w la? Wi, sa. M ap degaje m, m ap pran lari an, e penenpòt sa m jwenn, m ap enfòme w pa pli ta ke apremidi a la m ap di w tout bagay. Pa gen pwoblèm frè. Yo, met chòs sou tout aksyon yo wi. Yeah, m ap jere tout sa wi. Jere wi. M kite w frè m. Man, chak tan m kouche la m toujou tande vwa w. Waw, se yon bagay m vrèman pa ka konprann. Ash, ou raple m te di w tou dènyèman pa kouche la la danje? Men se la m jwenn ki agreyab. Se la w jwenn ki agreyab, chache yon lòt kote. Pandan w kouche la kenpòt moun ka pase l wè w yo tiye w. Ou wè tout sa k ap pase jodi an, se paske m t al ede w. Men mwen pa regrèt dèske m te ede w. Se yon bagay m vrèman pa ka konprann. Chak tan m twouve m nan danje, ou toujou prè pou pote sekou. Men poukisa fò w pa janm vle klarifye sa pou mwen, pou m konn vrè rezon ki fè ou te twouve w nan sitiyasyon ou twouve w lan? H, Se menm rezon ki fè m di w pa kouche la. Se nan fè moun konfyans ki fè m ka la jiska mentnan. Ou di m konfyans? Men poukisa fè w pa di m vrè rezon an? Mwen dakò se konfyans. Konfyans, konfyans! Men fè m konprann vrè rezon an. H, Se jalouzi wi ki lakoz m nan sitiyasyon ke m twouve m nan. Jalouzi? Se pwòp sè m k touye m H. Ou vle di m ke w etone? H. Kòman w fè pa moun konsa Dora? Ou fè l ou panse m pa t ap konnen l? Ebyen m konn zen an tande. Ou wè la m pral chita bò kote w e se se ou k pral klarifye sa ban mwen. E m pa pale jodi a san ke w pa fin klarifye sa ban mwen. Talè. E w ap chita e. W ap chita a. Kounya la, m lakay mwen pa bon pou mwen, m lakay mwen m ap toumante, m pa byen bagay. Kounya vin kontivan la. W ap chita. Poukisa pou m chita? W ap chita. Epi kisa w konnen an tou? Poukisa pou m chita? W ap chita. Ban m di w yon bagay. Ou wè si w pa vle fè sa gaye, si w pa vle m pwopaje l tankou yon wifi, w ap chita. Ban m di w yon bagay. Ou fè kòmsi w pa konn nan kisa w mete m. Manti? Nan kisa m mete w? Nan kisa w mete m? W ap gentan konnen. Dora, poukisa k fè m gen 22 jou m pa ka rantre lakay mwen kounye a? M pa konnen, sa se ta vi, ton pwoblèm, monchè. Dakò. Ou apati de jodi a, jan ke w rann lavi m mizerab lan, mwen pral rann lavi w mizerab. E w konn poukisa k fè m p ap fè w anyen la? So se paske gen kèk bagay m vle pou w ale, e se ou menm ki pou temwanye l avèk pwòp bouch ou. E pou sa k fè m ap pito ale la. Dora, ou pa konn sa w fè m nan? E ti sè m nan, kisa w voye m, kisa w voye m fè kounye a? Ash, m pa konn anyen nan w ap pale m nan la. W ap pale m de ti sè w, de bagay. Bon, mwen konn si m pa nan lemonn paske m pa tande anyen k ap pase. Sa k pase ti sè w la? W ap gentan konnen. Sa k pase ti sè w la? Sa ti sè w la regle avè m? Kisa Fabou ap devni kounya. Sa m konn de Fabou? Sa w konn de Fabou? Epi manzè fè je l chèch wi. Bon sa m konnen w ap pale m la wi. Ban m di w a. Ou tiye pwòp sè w pa vre? Oh! Ou etone, w ap gentan konnen. E ban m di w, pou yon nèg ou chwazi fè tout bagay sa, epi tou mwen menm kòm yon ti inosan, m vin jwenn lòt la ap benyen nan san l kòm s on moun m te toujou renmen depi depi o debi. Kounya la, ou pa menm gen kran pou di ke se ou menm ki fè aksyon an. Tout jounen w ap anmède bouda nèg la, epi tou kounya pwoblèm nan vin rete pou mwen, yo kidnape ti sè m kounya la epi tou w ap kale kò w vin chita bò lari vin pran ti van. Ach, konn sa m ap di w papa? W ap gen, kisa w ka di m ankò? Akizasyon peye chè tande! Pwòp sè m ap akize m ke m touye l! A pa mwen se ap di m akizasyon la ankò. Kot prèv ou, kot prèv ou, kot prèv ou? Teknoloji a avanse tande papa, fò pa fè erè non. Dora. Hein, sa k pase? Mwen di w sa ankò, ou konn poukisa k fè m ap kite w la? Kisa k fè m pa kraze tèt ou la? So se paske gen kèk bagay m vle se ou menm ki pou di yo ak pwòp bouch ou. Kounye w ap pale m de. Kòm chak jou m pale ansanm avèk Lancy a kounya, m panse nan yon ti tan ki pa two long. E l gen pou l kanpe anfas ou. E lè sa mwen swete pou m la. E wè jou sa, n ap kite sa. H pa la jodi a. E wè pwochèn fwa. Wè pwochèn fwa m kwaze w Dora, wè si tout fwa Fabou pa lage. Hey! Sa manzè gen lè ap pale avè w ap lonje ti dwèt ou ap fè makak. E ou konn, ou wè m di w sa deja, grenn bagay ki fè m pa kraze tèt ou se paske gen kèk bagay m vle se ou menm ki pou di. Aswè poze w tande pou papi toumante ke jan w ye a. Ou pa konn kote w pran la non, pa fè kaka non. Kèt, fò m leve m rele Pidji, mesye. Yo! Kèt, non pwoblèm, m nan pwoblèm, rive sou mwen, rive sou mwen. M pa ka pale nan telefòn tande non, rive, rive, rive. M ap tann ou, m nan baz. Lage deyò non mesye. Non, non. M oblije di w chita. Pa lage dèyè m pou sa non papa. Sa misye ap veye la? Tande bagay m gen pou m di w la tande papa. Ou rele m, ou rele m, ou rele m. Met cho non men. Sa w konnen k pase? Se pa di m pa p konnen non baz. M gon jenn bway. Kòm a di granmoun yo, m gon jenn bway men. W ap mare chache yo menm, ou gon nèg ou renmen. Ah! Ki renmen sa? Misye t ap ban m pwoblèm. Men, gen kèk semèn depi m panse misye te mouri. Ou pa konn sa k dwòl nan istwa. Lage l nan men m min. Misye sot parèt sou mwen la papa. E pa depresyon l pa ban mwen. Ou konn sa k pi dwòl? Yo, ze mete men l nan vizaj mwen. Ki kaka sa min? Chet wè. Chet min! Misye met men l nan vizaj ou wi. Oh oh. Chet min! E l fè m pwomès. Pran foto misye. Misye, oh pa gen foto. Misye t ap koze a ti sè m nan men. M ap montre w foto misye monchè. Foto misye monchè. Misye sa? Wi men, ou pa wè figi, ou pa wè figi chòche a menm ki vin leve men nan figi m nan. M tande inosan l ye. M konnen ou ka jere ti sa papa. Ou gen misyon nan men w tande. Kijan n ap jere sa menm? Monchè, ou konnen s on bòs m ye. M pa bezwen bagay kòmsi. Bagay zuzu la, konnen s on bòs m ye bagay. M pa nan kaka, m pa nan kaka konsa. Met bagay nan men m. Ou konnen m gen ti sa, fè aksyon menm. Ou gen ti sa? An palan de sa tou, mesye m bagay la wi. Ban m di w on bagay, wè. Èvè sa w mande m nan. Yon fwa ke s on bagay ou konnen m ap ka fè. Ou konnen mwen menm dayè. Depi se pou misyon m, depi se pou bagay m bezwen jere vi m, bagay m pa may. Shit! Sa k pase? Sa w bezwen aprè kòb? Aprè kòb, w ap jere m. Lè w di m jere w, pale dwat menn. Lè w di bagay kannik, bagay sa yo, tèt kannik. Tèt kannik, gridap, gridap. Pil tòd. Met, met, met may epi jere sa epi tcheke m. Pa gen pwoblèm non, anvan m kòmanse misyon an, fò ta kòmanse grese menm papa. Monchè, wa tounen kote m. Ay, m gen materyèl m achte. Tounen kote m. M ba w 3 jou pou regle misyon sa. 3 jou, paske wè misye gentan fè m pwomès menn. Vi manje papa, fò w jere sa. Pa cho non. M pap ka tounen kote m te soti a non menn. Tou ale, fè konsa. Se nan ti koridò a ye. Pa cho non. Enben oke. Oh! Sa misye gen frape m konsa? Ki kaka misye fè la menm? Oh! Sa misye Sa w gen la menm? Sa misye gen frape m konsa? Oh, pa wè menm. Oh!